Ou wè se son dosye kouran ye la. Bon, mwen m poko enterese nan dosye kouran. Ann avanse. M pa nan dosye kouran menm. Paske gen dwa gen kouran epi pap gen lopital epi moun ap mouri. Santral ki Jakmèl la se pou leta l ye. Santral ki Jeremi an se pou leta l ye. Santral ki Pòdepè a se pou leta l ye. Santral ki Chevri nan Fò Libète se pou leta. Santral ki Senmak la se pou leta. Men se 2 santral se leta k ap opere yo. Premyèman nan 3 kontra, se yonn edmi ki efektif. Sa vle di pa, se yon kontra edmi ki egziste. M pral eksplike l. ELTRAC fè yon kontra avèk leta ayisyen an 2008 pou l pwodui 6 megawat enèji elektrik sou Petit Goâve e pou l pwodui 6 megawat enèji elektrik sou Okay. Sa fè 12 megawat. Depi 2014, kontra sa ekspire. Desidè de epòk yo, yo te gen dwa yo menm, yo, se desizyon sa yo te pran, yo kontinye ap peye ELTRAC sou de fakti ke l gen. Chak tan l emèt fakti, e sesi mwen menm tou pandan 2 zan 8 mwa, se konsa sa t ap kontinye. Men, je dois vous dire, de notre côté, nou t ap chèche dosye, paske fò m di sa tou, de kontra ke Leta fè avèk yon moun, kòman pou kanpe pou di ke kontra yo gen de kloz de konfidansyalite nan yo? Men Leta est au service du peuple. Si Leta siyen yon kontra avèk yon moun, se pou l piblik. Se pou pèp la konnen kisa ki gen nan kontra a, kisa ki pa nan avantaj pa l e kisa ki nan avantaj li. E dayè, Leta sipoze tout sa ke w ap siyen nan yon kontra avèk yon moun, fò se nan avantaj popilasyon an pou l ye. Se pou sa pou m reponn ou, pou m di w ke gen yon kontra nan kontra yo ki ekspire depi 2014. Sa vle di jodi an, m vle sa pou n eklèsi l pou tout moun, pou tout moun konprann li pandan w poze m kesyon an. Kontra ki te fini an 2014 la, avanyè, lè Leta pran desizyon ke l pran an, li pran yon desizyon e jodi an m ap di l piblik, se pa yon desizyon ke Leta al sezi izin antreprenè prive. Sèvis nou o nivo, o pli wo nivo de Leta, te fè nou konnen gen de moun ki mal entansyone ki te soti pou al vandalize izin yo. Se pou sa ke atravè EDH, gen desizyon ki te pran, m kwè, yo sekirize izin yo. Men Leta pa sezi izin ELTRAC. Mwen vle sa klè pou tèt tout, nan tèt tout moun k ap tande m, k ap gade m la. Izin Okay e izin Petit Goâve, se 6 gwoup elektwojèn de 2 megawat ki nan yo. Leta pran desizyon li menm kounye a pou l achte gwoup pa l, pou l ranplase gwoup ETRAC yo. Sa vle di pou l remèt ETRAC gwoup elektwojèn pa l. Men ann atandan ke Leta ki pran desizyon, e m konnen gen de demach k ap fèt paske m gen rapò kotidyen sou dosye sa a, se yon dosye ke m ap swiv de trè prè. Mwen konnen gen poupale k ap fèt avèk le PDG de ETRAC pou jwenn ki jan, ki meyè mwayen pou yo fè yon tranzisyon amonyez pou remèt ETRAC gwoup li yo, epi pou Leta li menm rantre avèk lòt gwoup. Men ki sa k pase nan kontra sa a? E mwen di nou, m ap ban nou dokiman an tou. M panse ke l piblik kounye a pou nou kapab li l, pou nou wè l. Se yon kontra ke rapò sa a, ki sa l di? Rapò la di ke, e m konfime pati sa a, li di ke 2 santral sa yo te koute mwens ke 5 milyon dola. Santral sa a ke nou jwenn la jodi a, se yon santral de 16 megawat. 2 santral sa yo se 2 santral de 6 megawat, sa fè 12 megawat. Kounye a nou jwenn 2 santral de 16 megawat ki ankò k ap koute meyè mache ke pri nan rapò sa a ki se anviwon 4,8 milyon de dola ke santral sa a te koute. Menm rapò sa a di 2 santral sa yo koute Leta ayisyen o final 146 milyon dola. Ann fè yon kalkil senp. 4 milyon 800 mil mwens 146 milyon. Plis de 140 milyon dola ke Leta depanse nan yon santral ke l te ka achte li menm li opere l. Paske ann klè, santral ki Jakmèl la se pou Leta l ye. Santral ki Jeremi an se pou Leta l ye. Santral ki Pòdepè a se pou Leta l ye. Santral ki Chevri nan Fò Libète se pou Leta. Santral ki Senmak la se pou Leta. Men se 2 santral se Leta k ap opere yo. Poukisa 2 santral de 6 megawat Leta pa t ka achte l, li opere l? Nou pa pral retounen pou n poze kesyon poukisa kontra sa a te siyen. Men jodi a kontra a fini, nou deside fè Leta pran l pou Leta pa peye kòb ankò. Lè m di pou Leta pran l, pou Leta pran vil sa yo. Lavil dè Kay e lavil de Petit Goâve, pou se li menm kounye a ki pwodui, oke, ki distribye, epi ki kolekte kòb li, pou l pa oblije gon moun pou l ap peye.